fait rêve souvent mais elle soit oh, e, mm -hmm. yeah. me font rêve qui ça Oh, par oh on pas qui ça et moi wè un en et puis moi préparé me machine moi et puis me dit me participer à mais avant de placer mal dans entement Mwen we gran moun yo, alo mwen we, kam si goun netwayaj kap ka fet an da kay la. Yop lave, met rad de yo pou a lave. An pa konen si se pas ke mta ap reflechi sou kesyon lave, depi, depi nan semen nan. Me, mwen we, maman mse moun ki reme lave, an pil mwen we, maman mga de nou, pil rad ap range, yop mm. klasi rad, rad blan, rad koule, rad etc. patati patata. pou ke yi a e lavi. E pi mwen mwen, mwen mwen se mwa fe kompouwosh, nou brem machine, nou mw bakon sal baye, mwen mwen bakon jowe, se fanatik yo kou dim, e pi mwen mwen akus, brem machine mwen mwen lantayman, mwen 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 kondi, avyon 6 et dan. Ote la lon! Len mwen ven an espas la, apre seremoni an, e pi kounyala, Mwen prema chine nan, map deplase men mwen soley la pral kouche. A batay pou mwen gete arrive bonen. Men mwen goun moun kapalavem, mwen pa rekonet moun nan, mwen poko chanm kwa zan seman fe koun moun konsa nan jekle. Mm -hmm. E kote mwen pase agon raje, se pa ti raje ki piti men. E pi koun ya la, raje sa, mwen tre la dan. Mem wè poch mwen ya ki ta <c> akopanyem <Risons> nan no, lredè, pi mwen atre nan mm. raje ya. E pi mdi wè, mge lè pedi. E pi, mem moun sa, mwen wè ya, mwen pa ramplem trop mornings, yeah. Hwaziche, I I trop de vizaj li. E pi, li di m gade la pou wè. Lem kite kote m ta prantre ya, e pi m refon nou loti wout. Ma kis m telman wè nishpoul, m sezi. M mm w -hmm. pa ket ni chpoul, zè. A pil zè. E pi apre sa, m mou wè e moun nan di m konsa, vinimal moun tro a iti. Mè, nan rev la sa iti mè, m ba kompren. E pi, li pramren, m w pa ket ni chpoul, Pwache mwen an ki te rete deye, mwen mwen kwa zan sa mavel. Epi nan l paret, si yon tet falez. Nan tet falez la, se vre ke okon wè, fase okon mwete on seri de fe pou bare, ave di menm sou ta soti lot bo ap fe loupi nou pap pral ton bamba ba paske gon fe ki bare. Mm -hmm. Epi nan tet kote mwen mwen an seri de model konstruksyon, mwen pa kon wè yo deja. men mwen tout espas la an blan. Wadan nou nan tèt an le a, nap gade pa an ba, mwen gon pisin, epi mwen gon gwo lyon, ka benye nan pisin. Men espas la bel, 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 epi l bat sou lan men. Model konstruksyon mdou mwen la do, epi e, mwen kon wè nan jikle. Espas la jos, kiyout makis. Epi koun ya la, mwen wè proche kit ansama avèm nan, pe se pase ant feyo kom si pou lta tombe nan pisine nan. Epi mwen ralè l'doune, mwen di, sou tombe wala, li wap manjou. Li wap, mwen pa wè moun nan espas la. E mwen wè kayo, an blan, bel bagay net. Epi, samson jèm di moun kit ansama avèm nan, Le mra le lam dil kon non, sa, se pa la nou pou pase pou antre nan vil la, an ale cheshe wout la pou nou ba santre. Ya bi jem kle, bakon sa rev la vle di makis. Mba moun ki fe rev souvan, bakon se si se pa se ke mte do man pil. Mba kon, mba kon se se a iti de mil trot la ma preflej shia. <laughs> makis, mba kon nega son. El esensyal, mfe rev la e gen moun yo toujou di... De pou an fe rev, ou lev ou sonje, rev la, tout bagay la, nan mwen bagay ki brel pase. Mwen pat manje toap, mwen pat manje toap, saf ke yeswa, so, mwen kon poch ki te vo e mach ton gato, e di mte pre mwosol, mbali mwosol, de mwosol gato, pasi yon mwosol gato wap a mwosol. Son ti mwosol gato mde manje, e pi apon bel boutan, tap fe repetisyon, e pi apon sa mal doni. Votre n'a pas de plein, j'en moun yodia, votre pas de plein, plein de passé. Pas un qui tellement, pour me faire rêve, il n'y a pas d'homme en pile. Oui. Mais, rêve là, je fais, et puis, me songe rêve là encore. Ok? Je me lève, je me rêve dans le témoin, je me laver, je me trie rad. En même temps, je me rêve dans l'espace, moi, niche rêve, après ça, mon belle ville. Je me peut-être si je me déconne Mdeka, mdeka, mdeka di sa son boul sur, mbak konan enan nan, nan mwa san son. An touka, ouais. yon zan mi ou biyon fan mi ki we pi lo we pase, wep mtet li... La mw. di salbay. La di msalbay, epi la gale mi bom kek ti eksplikasyon, si mgo bay pou mfe ma fel. Pou situasyon chanje, fok kon bagay ki fet nan klas politik la. Definitivman. Fok, fok goun bagay ki fet, pase nek nan ne politik pa borisit, yo to an mechant, yo to an sousou, yo to an visiot, yo wè selman pou tèt yo selman, l pa fè sens. Mm -hmm. Fok goun chanjman ki fet. Pon premier ministre debako potè supo, paske pon mnon bagay. Lè gen mm -hmm. n'atake, li fon aksyon. E kelke swa problemon nek te gè ansem avèk Léon Charles, Léon Charles te fè kek bon kou konsa. Paske nan mrap lèm, La mwa sanjou foun deklarasyon nan jodi, deme maten la polis rive. Non base la mwa sanjou, yo krasen espas la. Mm. E gen mm. yo kouri, yo te plenye, yo di la polis rive, yo vol afer, et cetera, bie ke apre, gen yon vin bramam, e bi, wala, 400 maroz ou jounen jodia, ki ouvel sotout print lwes la pa anwo. Me, te genye, ti mouvman, ti souke, kwa ki te fet bakote polisye yo. Koun ya la, le ke gen yon fin foun aksyon, Epi ou debake, la polis te suppose tou rentre nan komba. Se tou rentre sou gang nan, paske sou al bali tan pou di, men, kat, men kati te cham gen, ou ba yo tan pou yo prepare yo kareman. Mm -hmm. Ou pa gen volante pou tou ye yo vre. E sa ki di nan bagay la, moun ki te chef nan espas la, goun lot bagay ki ekstrememan epotan, moun ki te chef dede de ya, rapidement révoqué les pour furent l'autre l'autre la quantité tant le pour le prend pour des matériels Il faut la le connaît espace là faut la le fait expertise genre ou toujours dit faut la le prend temps pour le chita pour le monter plan pour la dit mais ça me bien mais ça me pas qualité plein il bra le fait tout et tandis côté guine qui était là que tab dit le pas de matériel mais matériel yo venir dégager au bon résultat bon n'a pas parler de autorité l'état l'état dans tout pays sérieux c'est gros bagage les affaires du l'État, depuis l'État parle c'est fini. Les affaires du depuis l'État débat, c'est fini. Parce que l'État, ce n'est pas un grand monde. Et je ne me souviens pas que les pris l'État comme un grand monde. C'est vous bon, qui avez l'État tout. Et, comme si L'État n'a pas tellement utilisé le concept l'État, le mot l'État, mal. Même les gens qui, soit disant, ou bien les qui en réalité, ont campé contre l'État, ont chez l'État à faire travail, ils mm ont -hmm. l'État à son jouette. Je dis alors, on bandit l'État il passe l'État dans la bêtise. Parce qu'il n'est pas supposé dans en situation pour le camper à parler de l'État, en principe. Parce que nous ne pouvons pas mentir par un pays un pays qui pas un gang. Mais toute gang qu'on limite. C'est ça qui est important. Il aucun pays sérieux qui a le groupe gang par l'État des filles. ouais si c'est policiers police dans le a une quantité est mort et 12 mars 2021. Dans n'importe pays sérieux Foucault, ça va ça Zone ça va exister encore. Zone ça va exister encore. Ouais, ma connais grand pile dans nous qui en bas live là qui connait séries série. Série sous flics, série sous criminalité drogue. Ouais, après que toute gang toujours bat batt pour pas manger un cheveu dans la police. Parce que on connaît depuis yo, tout un policier seulement. Ça compte pour ratiboiser zone côté Et on depuis un policier tombé, et comme si policier a une carte blanche pour éliminer ennemi l'ennemi. Donc ça veut dire, c'est l'État qui faire respecter la police là qui s'est bras armés. La police là que l'État fait seul. C'est même si ça veut c'est bras qui n'ont pas encore. C'est l'État. Bras, c'est la police là. C'est ça lié. Donc, bras armés, ou doit protéger donc c'est salié, comment pour dire police a mourir et puis pas jamais de réponse qui baille. Policiers tombé par Macron, pas de pas pas réponse qui baille. Pas aucun pays sérieux a fait. Mm -hmm. Donc nous faisons carré à plein parce que l'État va autorité. Mais qui ça nous fait pour nous imposer autorité contre l'État C'est salié comme l'État. Est-ce que nous faisons Nous prenons des dispositions. Nous mettons des dispositifs pour nous faire l'État et pour nous imposer autorité de l'État. Pendant tout cas, que pendant que nous avons passé avec l'État. L'État qui s'allient, je dis à L'État, c'est le monde qui a dirigé, C'est ça, oui. Ça veut dire qu'il y gouvernement, il y CPT. C'est eux que l'État Jodi C'est eux qui est dans l'État, c'est eux qui représentent l'État. Donc, je dis à la, qui nous à faire Je dis à la, plus intéressé à résoudre le problème politique que à résoudre le problème fondamental population qui sait sécurité à qu'avoir besoin minimum il va demander sécurité stabilité tant que ça avant 2010 mon a ou pas de zone de non on doit presque il va demander ça il demandait que les axes routiers soient libérés comme si mon a sorti et mon a sorti la saline pour livrer Miagwan, mon a sorti la saline pour livrer Mon oui mon a sorti la saline pour livrer Malpass. Se c'est ça seulement parce que ça permet que Tim Machon, professeur, élève, l'école, tout le monde capable de prendre route là pour aller dans l'activité. Et ça seulement, oui. Population ou de l'État pour le faire. Pour le faire, faveur. Baltimore, se so manger Bal 15 000 gouttes, bal 20 000 gouttes. L'imandez pour bal moyen pour aller chercher la vie. pas demander pour le balino. L'imandez li pour le. Bal possibilité pour le pêcher pou poisson. Pas demander poisson. Mais bal possibilité pour le pêcher pou poisson. Et ça demander. Jodi a la populasyon ma beze konen ki yes ki nan Géral, Louis Gérald Gilles E leslivol non? te pa interese l vre non An veri te pa interese l don Nou menm ki sou rezo sosyo Nou menm ki sou, ki sou Twitter sou X lan Nou menm ki sou Facebook ki sou E, e on paket lot rezo sosyo Nou ka beze konen ki yes kap dirije Me populasyon mas pep la pa beze konen ki yes Ki nan tet l eta non Daye nou telman wèl pa beze konen ki yes Menm moun ki fel mal Jou moun sa fon biye li ke te bat bravo bou li Mè mè rè, yalou teken yon mè bat brev ou kou li. Paske l te di, y te fon semp deklarasyon ki te ale nan sens populasyon. Gade sa kive et gale blan. Se la pou el ni et gale blan, ni et gale blan sema vek, ni gare koni se deblo. Ouè, ouais, Haiti se, se ouè ouais, pou lè mouman, se pi gro blon fey ap konen nan listol. Ouè Na, jèm de dou sa. Se. se la pou kou bre, ni gare koni, an sema vek, tout volte se deblo, eh, eh, ni volte, an sema vek, tout le blan, tout se koke, tout se met, dan bagè yon ki Soussye si vre de problem popilasyon. Po ki po pase. Lò fè kalite, diskous sa sou tribune nasyozi, ne pou aksyon kon sa pase. E pi mpo ko wè prente nan la timonit. Sak fò mpo ko rive la. E gade non, premier ministre lan vini, mpa kon salte vin fè. Salte vin fè. Vini di kon sa, ou, ou, ou pa ale nan espas kote moun yo viktim nan. Dezyem matou, ou just di, nou pap kite badi, fen tounen badi, badi, pou nko bat badi, pou pap ou poti helikopter, ou flou pou tounen. Sot al fè. Sot al fe, kote moun ki viktim yo, kote moun ki sou plas se mak yo, geng meteo deyo, esko kwa zan se mak yo, esko palan se mak yo. Pou ki oh sot ale, al sa vez ou te vle ou ou fe go helikoptek vini, fote fe show off la vole nan siel lavel, ou moun wala de, se sot te bezwen fe. Ok, pou pat rive nan espas pon son de, me moun ki de plas se kouri kite la kayo, kap domi sou, sou plas. Se mak la, rive nan espas la, gade yo, bayo lan men, bayo akolad, menm sou pap fan ek serye, men fè semblan. A ve di, menm nan fè semblan, nek yo pa, nek yo pa sensèr. Menm nan bayi manti ya ou, nap kebe yo, menm manti ya ou pa ka bayi bien non, menm chou wafla ou pa ka bayi bien, Marcus. Denye man gade, map ba ou Marcus, denye man gade we, gen kokoret san ras. des autres populations lèvent manifester. Ils ont beaucoup Avant ça, avant même gang 400 maoiseaux attaquent Gantier, ils ont fait l'annonce. Et c'est pendant, ils ont mis l'état d'urgence, ils ont pris le des autres anagantier. Ils ont trouvé des gens, ils ont pris quitter la caille pour faire Parisien pour eux. Mm -hmm. Et où est côté premier ministre mettait tête dans le Li djou li vini chèche solisyon wan la. Li djou gopil moun ki deplase se la yo vini. M konsyam da akome. Ou ale nan departement no desto. Lo rive ou pase sou kanal ou pa mèm fè 5 minute. Et tandiske, ou rive nan kodevi ou fè plis pase 30 minute. Bakon sou tap pale sakte nan entero ou konsa. Ok. Ou a plenye kèsyon gran gou. Jusk apresan pou ko jèm gwo deklarasyon ki fèt sou kèsyon kanal kap konstuyon pou wè koman nou te kapap fè plis manje. Sa fe, eh, mèm di nou yo sou blof, apil moun kapakwa, mèm dou gari konise pi go blof fe kapasen nan, nan, nan la primati nan peyi da iti kasom. Bouch li dous, li soti nan kesyon organizasyon sot travay, i konjere ti sa biye bay moun pawol pou dormi. Ebi kounya la, pranti helikopter, l'Etat ayisyen ge helikopter kounya, se tre bie, Premier Ministre, to, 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 ou debake nan Saint-Marc. Lo rive Saint-Marc, ou ko fechou waf, monte maschine, fon ti machapye, desen maschine, ale sou plas, ale nan, nan espas, nan ti terrenyan, fon ti deklarasyon ebi ou vole. Oui, nou pap kite se si, nou ge moun kapra le soti. Sa vezi, se pou populasyon an chita, rete sou plas la, chita ton moun kapra le soti pou al touye gang, a dekye wou. Ce n'est pas sorti ou sorti. Ce n'est pas non semaine où vous prenez le gratuit. Ce n'est pas un jour où ou allez tomber non, vous allez Il y a des gens qui sortent sorti dans l'académie. Il y a des militaires qui sorti. Nous ne pouvons pas dire ça prend deux mois, ça prend trois mois. Même non, ça le dit à Foucault, si vous permettez-moi. Oui, pour premier ministre elle a parlé faut entendre bien. et la communication importante. il parle de la police avant militaire Effectivement. Il parle de 700 policiers, mais il parle de journaux, non, comme un militaire. Et ça voulait dire en tête par monsieur, la police l'en vient avant. Or, le problème qui vient là, c'est bon problème en principe, c'est la police qui non? mm -hmm. est à sous vos abris aujourd'hui, non? C'est là, son problème, que le militaire est à sous vos abris aujourd'hui, quand c'est un pays qui veut porter concours ou une force multinationale là, c'est parce que c'est un bon policier qui devint une force multinationale là. Vous ne pa comprenez pas ça? Parce que là, il y a un peu d'évalué sa gueule en Haïti ya, Il y a un problème que les militaires sont abordés, pourtant, c'est des policiers kenyans qui devant et qui prennent qui tête force multinationale. Ils ne comprennent pas ça. Donc, ne t'êtes pas dirigeants. Parler de militaires, parler de l'armée là la, c'est météo en difficulté. Mais on connaît parce que vous pas bon ici, vous manque de dimension. Parce que l'armée, ne doit pas de questions de question défense nationale, ne fois pas de, de questions terrorisme. C'est de l'armée, vous parler dans le pays Mali, dans le pays Soudan, dans bon pays côté il y a des terroristes, et nous, les policiers ouvriers, ils ont tellement utilisé l'armée, ils ont écouté des mercenaires anciens militaires qui vous se comme avec l'armée encore. clair Donc, nous, ces policiers ouvriers, les policiers n'ont pas formé pour la bataille contre gangs tous côtés. Oui, il y a des unités spécialisées, qui ont des formations qui dans la dimension militaire, mais on ne essentiellement pas pour la bataille avec les dans le corridor, tirer les ou qu'on ait bataille pour... Consolider présence une série de ces deux zones Policiers n'ont pas formé pour ça Ces militaires formé pour ça Et ouais jusqu'à présent Même là e mm. oh, la a fait l'armée, embryon l'armée l'armée, pour banane qui y l'armée dans sa vie Pour voir qui se passe Les armées arrivent elle ils viennent Ils il va venir faire c'est pas tout ce se Après trois mois C'est pas ce C'est pas tout c'est qui se Pase Premier Ministre Landou lè l'atake, la n'oblige débake de pou n'vini nou pa ge efektif. Sote vin chèche. Sote vin chèche. Pa vin fè sembla kou n'ya la. Lè gang nan konè, son titan ap fè apresan ramase paket nou, nou deplase. Nan lon l'ot kote, masè mm -hmm. lon l'ot kote atake. Pou n'ya nou vin pa kon l'Etat, toupi, nap fè kouri la, kouri la, kouri. Men, i pa fè sens. Gen ba ap mouni son jè fè kè. Lè ke nou jòs débake, mm -hmm. pi nap fè ti patrou, nap monte desan, epi nou kite gang nan ge tagè get posibilite pou lap kaze pon. Koun ya bagay la pral vin pi difisil nou pral di nou bezon plusieurs helikopter. Pèm nan pral di mbap ka bay ti helikopter sa bagay lem pral de plase fonjwenon lot anko. Mwen sa mnou la fonjwenon lot nou baka jos lonje sa ta lotan de otire pi sou tombe l krasen non. Sa se pou pèm nan de plase fok gen lot koun ya. Poutan de helikopter pi pe yi zanmen m kontin ya pedi la vin. Moun ap vin. Moun soje jo venel teri ve lot bo a on le. C'était dans la côté elle te dit non ça vient même la a plagué la médaille la a dans la médaille la médaille la médaille non mais mais attendez mais pas le choix et depuis que on entend des militaires ils ne connaissent pas clair pas bien jouer ils ne pas jouer eux-mêmes les militaires ne pas filer les filles et les militaires ne pour pas tout pour parce que eux-mêmes pour le camper dans la zone qu'ils prennent ils viennent à tout ils viennent à tout pour le camper parce qu'ils sont formés pour ça ils sont formés pour ça. en militaire est formé. Regardez. Militaire, on ne Ou pas de qui ça manger on ne pas qui ça boit. Mais ils ont 22 jours sous deux piles. Parce qu'ils sont formés pour ça. Mais les policiers, eux-mêmes, lorsqu'ils font une intervention dans la zone, en principe, il faut le retourner dans un commissariat pour l'approvisionner. Parce que c'est comme ça, structurer. C'est comme ça le fait, On ne le faire. Imagin nou operasyon ap fèt. Padè operasyon bo komèm fèni, chef ki la kap kontroli a. Kodona te operasyon wè. Wi. I level ki te kombite a gran goul la al manje. <laughs> oui. <laughs> Rappele ou sa ki te pase 12 mas la, responsab ki te la. Imagin nou, yon neg an leg edouan, sa ki ate kap fè penetrasyon, ki nan bas gang nan, i pa an kontak an sa makyo. Sa fèzi, lèl fin nou bagay, la pre lèl lot la, qui sont compétés pour le dire, mais ça, le et puis pour l'autre, même, les relais, l'autre, il n'a pas eu. Il n'est pas en communication directe. Il est grand, il télévez le bonnet, il a mangé, et puis, le téléphone a appelé des sonnettes, il a il dit, où est le parois Ça a passé. Ils font un coup de pied. C'est sur Facebook, tout le bras, le qu'il y a craché policier, qu'il a mis policier dans la bourrette, qu'il a traîné un cadavre policier. Après, 220 ans, nous, indépendants. On tient l'hélicoptère là et puis on a fait chaud à Favel. Mais pays, c'est vraiment a... monsieur. Nous, t'es plein. Même l'avion, on le dégaine sur Divali et on dans la mais oh. pays, c'est vraiment monsieur. Bon. y en a qui sont... Non, mais on l'a Marcus. qui t'est pour Yann Brekotic d'avoir traversé dans l'autre dossier qui est extrêmement important après que la République dominicaine, alors le président Luis Abinader, dans le commencement semaine cette semaine, a annoncé qu'il pourrait déporter environ 10 000 Haïtiens chaque semaine. Ebyen, eh fòk mwen djou ma küs, depi yèr, gen yè divers imaj ki rive jwen nou, kon pakèt Haitien ki deside retounen nan peyi d'Haïti volontèrman, paske yo konen, si se imigrasyon ki pran yo, fase yo pran maltrete yo, yo katouye yo, etsètera, ebyen eh yo deside ramase pakèt yo, rentre la ka yo volontèrman. Men yèr, deja gen ti videyo, oui, sou, sou internet la, e... videyo sa ou viral makus, bon me pèmè tou gade yon nati videyo, kote ke e imigrasyon, moto, machin, an mèm tan helikopter an lè, sa ve di, li kler pou kompran, se la chasyop fè de haisyen. Ose ou babi ti dito nou? Mm -hmm. <laughs> Dok, se jan ke mousot suiv lala la, pe pa isyen e yon gen helikopter, yon gen materyel nan mi, moun ma pwande eske Haiti pa gen imigrasyon Pase mpo ko jom kwa zavek ou masin ki ma ake imigrasyon soli nan veya Pase si pe yate gen imigrasyon mpo se yo tapre tout politisyen yo, net Oh. Je, qui est-ce que tu as vu Je ne sais pas qu'on est dans le pays. Si ce n'est pas une immigration, c'est pour la population dégagée. Les gens ont immigration pour ramasser les politiciens. Mais soit dit gonsa, si tu as un consensus, si tu as qui a deux passeports ou une double nationalité, c'est le pays adopté. Exactement, c'est pas côté fait fait Là, Il faut que la population vienne ensemble avec l'immigration, Marcus. Fwa popilasyon vini monton servis imigrasyon pou nou en nou nan la riyaman chet nou. Anseman vek timashi nou nap chache politisyon. Sa mwen di la, paga ou ken etranje ki jamile gana iti? Mba konen. Son sel lem dete de imigrasyon aji gason. Sel le riche monte arete blan merike ki tabali panik lout bo awi. Se sel man sa wik. apre sa mba chanm ta de kesyon imigraso. Tout moun nan peyi da Haiti ilegal. Mou bagay la telman fet. Nan normal, menm nan Washington, gaso yon venn nasyonalite Haitien. Ki sa diyo jan ou yon fe? Venn nasyonalite Haitien nan Washington, ou gaso? Gede moun lak fe Zak Malou net lak a yo, yo pase nan basad la, yo bayon tsi kout kop vap la, epi yo venn yon nasyonalite awi. Ache? Sa vezi pa chanm ki yo ken etranje ki ilegal pou nta zi moun yon peyi yon seks ap depote yo. Bah, bah, Alors nous donne une incitation pas les deux pays qui pas nous besoin d'argent ouais pays là nous te qu'à chercher l'argent même dans sens ça même ayez qui kilos de bois à capter dans pays a, sa. ou a, a, a. déjà fait en sorte que et bah qu'on gon gros taxe taxes prend pour vous sur vous nan nan moment ça et puis étrangers mm -hmm. qui viennent ici si tout et nous t'es qu'on a ouvert service visa son paquet l'autre pays tout pourquoi pas nous faire payer pour ça tout Tout ça est l'argent oui oui e, e. exactement Pase Gere bom zon bagay. Ase achete ou pratik m'achete vizay. Bom zon bagay. E nou telman sousou, sou, telman ge ayisenk pa ayisenk se etranje, sak fèm doun nou bezon emigrasyon. Komon te ka kompren, fon tse fèmè la Republik Dominikèn pon seri de desisyon. Ou ap antre lout bo a, ou ap bayan point. E nou selman sa tou, kantite si kop vizan Dominikèn te ven, vizan peyi de, de Haitia, mpa kwe y ven kop sa nou. E mpa kwe Dominikèn bezon vizan pou landra Haiti tou. Kye, yeah, bon... Bon. Est-ce qu'on comprend Donc, gardez côté, ça veut dire, nous n'avons qu pas qu'à qui dirigent nous, pas Et ça fait me dou il faut qu'il immigration, oui. faut qu'ils immigration sous des pieds. pour ramasser les chefs qui ne Nous qu avons trois personnes qui dirigent nous, pas ici. C'est bon, sérieux, Marcus. Et gardez pour Imaginez, on va y depuis 1900 jamais. Dirigeant encore que Rachel voyage oui. Pour monter, monté, y'a dit, si vous monté, y'a... Yon... Population, quand elle est vont matin, elle dit, va le faire, mais encore, empêcher les fait empêcher la République dominicaine de faire l'argent. Il n'y a pas être le chef, nous qui pa n'y pas Parce que si vous êtes haïtien, vous tra, avez travail dans l'intérêt du pays d'Haïti. Nous, c'est ça. Mm -hmm. Donc, je ne sais pas qu'on est qui ouvre service Visa, son paquet de notre pays, parce que qu'on est effectivement. <laughs> visa existe, c'est vrai. Il n'y a l'argent pour ça, mais l'argent ne veut pas parler de lui, parce que son argent est fait eux-mêmes. Donc, ça veut dire... E fon met peyi ya nou non, nivou kote tout ba yo kle pou moun wè. Piske la jan ap ap tre nan peyi. Ne kap fe la jan la. Nè ki nan imigrasyon ap fe kob. Nè ki ah. nan ayo pou yo ap fe kob. Nè ki sou fontyer yo ap fe kob. Di kob kap fet. Men kob sa yo pa sevi a populasyon an du tout. Ton komon vle pou ke le pos fontyer. Ke nou konen ki ofissel yo. Mm -hmm. Nou pa vreman sekurize yo. Poun de fe plus la jan ap tre nan peyi ya. Nous pas sécuriser ou pour nous contrôler sa cap entrée dans le pays. Il m'a dit ça dernièrement. Contrôle là c'est dans deux niveaux douée fait. contrôle sur quantité la cap entrée. un contrôle sur qui qualité produit cap rentrée. Tout le pays sérieux fait comme ça dans deux niveaux. Qui quantité produit cap les États-Unis chaque mois chaque année qui côté aux et qui qualité produit qui est tout donc on contrôle qualité produit produits qui fait pour qu'on ait eske nou ka toujou ki te produ sa rentre nan sou teritoar? Hmm. Eske nou gen institisyon sa wakap travay veritableman? Nou bagen, nou ba ou ken kontrol. Donc, le an di peyi a son savon, nou ba oubi jen monstre. Paswa sa se sel nan savon ou ka rentre sa oti, koto vle, ou vlejou, ou vlejou sa kontrol. Donc, le an lout pe, pou bi an lout dirijyon lout peyi di ke Haiti son savon, ba wè pou ki sa e Haitien monstre. Bon, mèk si kon bagay. Mèk si kon bagay. Koman te ka koupren ki de mèsenè qui passait sous territoire dominicain, hein, qui rentrait dans le pays d'Haïti, vient tout président. Et puis, quand il y a là, ministre intérieur d'Oli, il ne connaît premier ministre d'où je ne sais pas, tout le monde ne connaît pas. Il n'y a pas de pièce de monde qui connaît pas, il ne connaît pas. Même d'où si nous avons besoin d'immigration. Parce que ou pas qu'un chef, tout, tout le monde touche cob, et puis il tout des les autres dans le pays. Qui ça va faire ou à l'autre pays à service. C'est pas Haïti ou a service. Mais il faut que la population active l'immigration de Parce qu'il n'y a pas fait sens garçon. Bon, il mm -hmm. y a des dossiers qui sont extrêmement importants toujours. Mm -hmm. Pendant qu'on a parlé des questions d'immigration et République Dominicaine, bon. Kabala Aris, gouvernement de Joe Biden, Quand petit peu de Biden bacus. Les amis, il y a quand petit peu de Biden. Nan? kapè yo kapè la, pan se pou gam nan se, se tepou dezen, epi yo mande tout moun, kite rentre legal, na, e chèche ou lot brai pou legalize tè tou. Nou kounya la, ou kite pou gam Biden, wè toube nan TPS. <laughs> epi men, chou mèm di, mèm depi bon. Mm -hmm. Chou mèm di, depi m prezid, dezavè TPS, sa map koupè lè sek. Mm -hmm. E tou moun ap tounè rapide. E so kompren mm. la. Dok, mm -hmm. wap sot nan sa, toube nan sa, wap sot nan sa. <laughs> Dok, s, Anka yon lot fwa, se pou eksplike page kote ou kapab lib, pagon kote ou kapab alez ke lakayou, kle. Dok se, sitwaye batay pou lakayou, page peyi de rechange. Mem sou a peyi sa kapab bon nasyonalite, etsete, right, patati patata, okey, goma te kaléve, li chwazi pon desisyon, li di, men sa kap bon pou lakayou, pa ka kapè kont li, paske ou pa, ou pa pitite te sa vreman. Ok? Donc, dans ce sens, les et rentrent, les Cubains rentrent, les Venezuelans rentrent, sous le territoire, ils cherchent un moyen pour légaliser tout avant que la date pas expirée. Donc, si la date l'arrivée, ou pas de chercher moyen, ou bien de rendez-vous devant la justice pour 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 soyez capable de légaliser tout, avant même la date l'arrivée c'est de ramasser tout qui est de et puis, ça, c'est en premier parti. Deuxième parti, à même, chop même dit que ça, Mon un peu m'a finition, pour nous. <laughs> Gen, ouais, on regarde les conséquences de Foucault. Dans <laughs> niveau États-Unis, ah, ils mm -hmm. s'écrivaient déjà, qui ont obligé d'égager la rapide-vite pour régulariser la situation. Mais mm qu'en -hmm. conséquence, tout qui nan niveau niveau ou Vous combien de qui sont en vente tout à fait là parce que Biden ne pouvez Vous voilà. combien de qui camper l'école parce que y a un dossier dans Biden. Vous combien kon de gens qui vendent tout ça et qui possèdent parce qu'ils ont espoir qu'ils vont aller quand même dans Biden. Il y a des gens qui ki quittent Haïti et mettent l'autre côté pour malheur pas pour le pas aller dans Biden. Andy, par exemple, a traversé en République dominicaine. Peut-être que c'est une situation irrégulière. La population à entrée Haïti. Mais les gens ne pas de Haïti encore, Que soit vendu, ont pour aller de l'autre côté, pour le temps de Biden. Voilà que mon e, nan viennent connaître que il y a plus hein? de chance pour parler que chance pour l'aller parce que en janvier 2025 fait deux ans le programme, y a coupé le sou ici, même j'ai un pile de l'autre côté. On pile laïsien pralante en dépression là. En pile moun pral dépression la démo de la démo. Et la kaypa est de Marcus. psychologique. La kaypa bo makis. Insekurité. Nèg nous nan bêtises. Kelke swa jenvi rel li komplike. Bon, ki te priye prakantik. Mm -hmm. Ye yi ekip revei nasyonal la, Jantel Joseph, yer, ki pale ansam avèk la pres. Pale ou pale ansam avèk la pres, se sou fason peyi ya e ap dirije para denye tayo la. Dok li ekstremement important pou ke nou fè moun yotan de deklarasyon. Jantel ansam avèk ekip li nan miko la pres pou nou konen

ak gouvernement gari konyen, ke nou te konen, nou te getan wè, jan nou monte ya, li pata bay, an enyen, kom rezultat. Jodi an, goun premye manche nan batay la, ke pepla, renpote, ke peli ya, renpote, si, pat gen goup moun sayo, ki te kampe, pou menen batay oposisyon, <coughs> e eh bien, di, eh, direkter general BNCA patap gen kouraj pou denonser la tel. Jou diyan, nou an nou kont, nou go travay ki fet ou nivou l'unite de vit kont la kompisyon. Batay sa ki fet, et finalement, l'homme dit batay, San pil presyon konseli tabbay. San pil presyon lèkbi gen pouwa tabbay. San pil presyon ou tabbay pou ki lakwa sa pak soti. Ebyen, jouti ya, lakwa soti. Moun tout renyon konti. Moun pien yon jouti ya, yon asosyasyon di man fete ki nan tèp peyi. Aprepran pou nou, sak ap dirije peyi ya, ke nou e li sepete ya, Se yon asosyasyon de mal feteur. Mwen tande, gen de moun ki te de designe moun kouye dan CPT sa. Ki pa woun. Ki pa woun population. Ki pa woun la brest. Ki kanpe kap defan rey defan da. La biyo. Sa pa pase yo kenbo nan volè rentre la kayou, tan nou la jistis di mou la vè. Nou pa pa aksepte, imposte sa yo, nan det peyak wò. E mwen di son asosyasyon di mal fèk, m ap eksplike. Depil, depil chou, nou mè se sa yo ap site nan skandal, nou pa jantan ye, prezident se pète fon deklarasyon an. Nou pa jan mtande, lot mom ki di yo pa implike son deklarasyon. Sa li dir, resip ki di, <messun> <principe> <messun> <pi> di <messun> ki sa li dir? Si vore, si vore. Si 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 you npa si denonse. Se dali nou ka kompran. A ki sa, ni an avè, <messun> nou jounè, nou jounè. Nou tante kon go kon blok ap marine, pou nou revoke, ans Joseph. nap di monsye yo, popilasyon te pe ak, ah, nen yo revoke, direkte jeneral DMCA. Men yo di, nap gade yo nan siye, pou nou eske yad mou kouraj, eske yad mou gen kapasite, pou yo men moun retoune, nan vila da kre la, vwa, pou yo tal kon arite, pou revoke, direkte jeneral And, Joseph, ki pre kouraj li ademe, ki livre la posa. Men apon yon mesaj tou bay la jistis. Nou kon wè, yon travay sa ou fin fèt, yon e la jistis al fè kop nan dosi ya. Nan apman de komisyen gouverneur. Poul pou pal, pran pos, jan nou tan depresyon ap fèt pou al klasè dosi sa. Sisi. <coughs> yon dek ap maline, tout moun kap di, ke yo pa bretire moun yo, se parce ke yo konen, yo ranjon plan, e pou revoke diotre general ki el CCA, de ou klasi do CA sans suivi. E pa kase, e pa kase, e pa kase. Nansan sa, liske jouti an, pe yalage, san kouvenans, pa gen moun ki nan tet pe yalajouti an, Se de moun ki ta dwe de barou. Se de moun si yo te kon moun ki ta dwe nan kache. Men, yo deside kanpe irigalman nan tet peya. Ya depanse la jan peya. Ya fè pe de zon. Fèndan ke moun ap moui nan la tibonid. Moun ap moui nan gresye. Moun ap moui tout kote nan peya. Moun ap moui granpou. Lepwa lou veti moun baka l'ekol. mè yo deside diorite amèl, nou pa dè rè yè yè. Nan san sa, oposisyon pou yè yè. Nou an konservasyon. Nou an konservasyon ak tout sektèr nan vi nasyonal. Pou ke, jan nou di la, nou rè alè konstitisyonouan, pou nou renplase kon desare. Pou nou renplase kon piyo. Aske nou pa kakite pe yè finit Si yo pa man de pouvo <paye. tuh> bon, et... ça... mm -hmm. a, sa ou pa de? Bon, ba konen. Tra kabou la vek a ite pa mori siti pa piti. Mwen te pale de sa deja. Kon koman se retire dat istorik yon a jandan. Nek kap fe politik. Li pa fe one a P.I.A. Li montre ke nou pa respekte l'istwa P.I.A. lui montrer que nous pas banalisé tout symbole toute date historique pays puisque date historique yo a un chasse symbolique yo gon bah yo, ba yo symboliser 17 octobre était 17 octobre salines mouri même deux ils nous pas choisi fait d'ailleurs ne font pas de pa temps décision prenne l'état pour ne pas citer non exactement et 18 novembre c'est 18 novembre abgong seul 18 novembre nous avons toujours font notre bagarre dans 18 novembre oui mais la bataille de Vertier là. Ça a de de comme si tout ça qui fait, là un rapport ensemble avec célébration 18 novembre. Célébration du 18 novembre. Donc, et y a une date historique dans l'histoire du pays, dans le pays, il faut respecter. D'ailleurs, ça montre que respecter respectez le pays avec population. pays avec population. Ça montre respecter le pays, c'est le respecter le symbole, c'est le respecter drapeau. Se lor respekte dat historik, se lor ou gen respek pou istwa peyi ya. Se lor gen respek pou geografi peyi ya. Ponsu, e pa gen peyi san istwa avek geografi? Sak mante ki ou respekte pepou, se lor ou fe sa pepl la mande ou. Danyo, ou pa ket moun gwo sa ve ki djou ke demokrasya e salye. Demokrasya se pa fe a fe pa ou. Se fe sa pepl la li menm li bo fe ya. Donc tout sa wa fe ki pa... Kadre avèk sa pepl amande ya, se a fè pa wap fè. Demokrasi a se fè sa pepl amande. Wè jwò diya la, par exemple, pep aisyen amande sekurite. Aksyon wap pose ki pale nan sò sa, gade, se a fè pa wap fè ou pa nan demokrasi ou pa rispektè pep aisyen. Wè, sa se pète ap fè ala, e a fè pal ap fè. Sa prima ti ap fè ala, e a fè pal ap fè. Tout autant pas converger force nous. Derrière un projet pour mettre sécurité dans le pays. Il y a tout beau vrai. Tout autant est pas là n'allez. C'est route pas de n'importe. Parce que autre pour que pour faire Paris c'est un. déjà. Quand ces monde c'est bon chauffeur ils Mais route là là machine là. C'est ça Donc depuis ne pas faire route, ça c'est à faire pas de n'importe. Nou bap fè yon pa Akitan, bap fè yon pa, pa Nagou, jan sa di nan, nan kulti pa nou. Donc sa vezi ke, si ni seriou, nap konen pou an respekte peyi ya, pou an respekte pe pa isen. Afè 18 Oktober, alors 17 Oktober, 18 November, tandi, chwazi lot dat. Si nap fè yon pa e seriou, chwazi dat pa nou pou nan ren li historik, nan sa nap bayi. nan bataye politik nan ap mene yo. Chwazi lot dat. 17 Oktob, kounan, okay. nou bral febri, ok. An nou ta di de sa li nan ap tende nou. Nou bral febri nan tet li? Mem, me, mem imour, mem justice, tou ba ambali, ya. Ah. Si nan ap febri la fel, nou ka fe revolution, nou fel. Darye, mè mè se al kote mwen revolution, ap fe tout la jouni nan ap pale, nou bral fe, nou bral fe, nou bral fe. E mè kounan la, e mè ne ki la ki nan leta yo men, mè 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 Y ap gade an zi me, fè revolution an an mesye. Ou y pren pouvo an an men, fè revolution. Ou djwa fè revolution ou pa bezwen pouvo. Aaaa! Ou djwa fè revolution ou pa bezwen pouvo. An ou sa nou bezwen? Job? Non, an fòn respekte populasyon. An fòn süs pòn pase pepla nan rizib. Nou pa ka fòn bagay, nou pa fèl. Nou bezwen pouvo, mande pouvo pou ni chanje sa. Men pa din gwa fè revolution nan voye pepla devan pou yal mouri. Trop san koule nan e voye pepla devan. Nous bah les peuples là la lock déjà. Quand on lock là en premier temps, après ça va pas bon pour aller à l'école. Nous disons manifester. Millions de monde sortent dans la rue, ni ne est pas fait. Il rentre à l'école. a demandé pour manifester encore. Lorsque gens qui t'a besoin de manifester, yo, y a pouvoir pour voir Jodie à la Et Jodie a là ses gangs presque toutes côtés. Qui ça, qui ça nous voulait même? Faites-le sérieux, fin sérieux. Jodie a là, on est ou pas qu'à faire révolution, prépare pour aller à l'élection. E sa solmany, ou pa ka fa revolution, repare ou pou ale nan eleksyon. E bi lor ive nan pouvoi, wafen sante so gen poufer. Wafen sante so gen poufer. M ramase paket mwen, koz abitan pa mize la vil, m prale. Men, Me, map kito nan bra pa pa modje, paske se li menm sel ki kapab proteje ou, ba ou la vi ak la sante. Bojou bojou a tout moun, nap kwa zi nan lot videyo. Ou revoar.